kay dous, men bon gwosè bannann ki Se nan kad, e toujou nan kad operasyon boukle Pòtoprens lan, donk nouvo direksyon lapolis lan deside fè yon operasyon espesyal pou Petyonvil. Paske kòm nou konnen Petyonvil vin centre vil, tout sant komèsyal la vin chita nan Petyonvil kounye a. Donk nou oblije pran dòt mezi pou nou kontrekare bandi sa yo. La, nou gen avèk nou la yon gwoup tout ansanm. Tout nèg sa yo se yo menm ki ap kraze magazen Petyonvil. Nou gen chèf lan la. Misye, misye se yon nèg, konbyen, ki dènye fwa m arete w? Ki dènye fwa w te nan komisarya a? Mwa pase. Ou t al pakè, ki lè w lage? M te lage pakè. Menm jou a. Li pa menm rete. Kisa ki eksplike liberasyon misye? Kijan w fè lage? Jij la lage m, yo te wè m inosan. Yo te wè l inosan. Misye, spesyalite misye se brakaj. Teritwa misye se ant Djoumbala e dèyè simityè Petyonvil. Tout moun k ap sot labank, Unibank, li menm avèk yon lòt, se yo 3 ki chèf de gang lan gwoup lan. Misye brake yo. Misye kase 2 kam transfè. Yon Sogexpress. Misye fè yon kou Petyonvil e se pou sa m t arete l. M t al arete misye Kwadèboukè de konsè avèk brigad Kwadèboukè a. M arete misye jis Kwadèboukè. Misye brake yon moun ki pral labank, misye pran 185 mil dola sou moun nan. Se poutèt sa m t arete l. Li lage. Donk se tout yon asosyasyon de malfetè. E avan yè swa m arete misye, y ap kase yon magazen. Kijan misye rele? Kijan w rele? Junior. Pale fò non, pale fò. Junior. Junior kisa? Mon plaisir. Junior? Mon plaisir. Junior mon plaisir. Premye fwa m t arete w, sa w te di m? Lè w te sot, ou te sot Sendomeng a konbyen kòb? M sot se kòb avèk Sendomeng a kòb mwen. Konbyen kòb? A 200 mil dola. Di pou yo tande w. 200 mil dola. Kote w pran 200 mil dola? Sendomeng m te sot a kòb la. Li soti Sendomeng a 200 mil dola. Men, enspektè, ki apresyasyon de le fèt ke lajistis libere on moun konsa ke ou te pran avèk de prèv konkrèt? Non, la misye, bon, mwen arete l ankò, lajistis la konn sa pou l fè avè l. Paske m arete misye, sa fè nan yon mwa, m arete misye 2 fwa. M santi misye pale an sètitid ke zam sa yo pa pou li. E pwouve sa w di a. Wi, zam sa yo pa pou mwen. Yo pa arete m ak okenn anyen, yo arete m ak yon babekyou sèlman nan men m. Zam sa yo pa pou mwen. M te anba, se yon ekip lòt nèg ki kase yon konpayi sekirite, yo pran zam sa yo nan men yo. Kounye a yo tou mete yo zam sa yo, m pa konn zam sa yo. 200 mil dola, 200 mil dola sa a, kote w te pare a fè l egzakteman? Sendomeng m te sot ak kòb sa. 200 mil dola, kijan w travay pou fè l? Pale mesye. Ki travay ou fè? M te nan zòn touristik yo m t ap travay epi tou. 200 mil dola ayisyen? Wi. An likid? Wi. Ki aktivite ke w mennen ou menm? Nan touris la m ye. Nan touris. Zòn touris yo m ye. Sa w fè ak touris yo? M vann kolye, chèn, tout bagay kòmsi atitik. Donk depi lè sa a ou antre Pòtoprens, w ap jere, w ap feraye. Nan kisa? Men ti rès kòb mwen te ret nan men m, m ap jere tèt mwen, m fè ti biznis mwen avè l. E kisa w ka di de akizasyon? Bon, akizasyon, pe enpòt sa ou di, men bagay sa yo pa pou mwen. Se pa sa yo ap pale. Akizasyon, hein? Non, m pa konnen. Ou fè ave, m konnen w fè ave. Non, non. M pa konnen. Pa konnen. Inosan. Inosan. M pa konnen yo. Wi. Enspektè, èske atitid lajistis pa antrave travay ou menm kòm lapolis? Bon, sa, m pa pral antre nan domèn sa. Nou menm nou chak gen travay nou. Lapolis gen djòb pa li, djòb mwen se kontrekare aksyon bandi, arete bandi, voye yo ba lajistis. Rès lan, se lajistis ki pou fè pati pa l la. Mwen pati pa m nan, mwen fè l. E otan de fwa ke nou fè travay pa nou, y ap lage yo, n ap toujou rearete yo ankò, epi n ap revoye yo ba yo ankò. Ki mesaj ou ta vle voye bay moun k ap òganize biznis, moun k ap òganize tout aktivite anndan Petyonvil kote jounen jodi a la, bandi vle pran Petyonvil nan men moun? Fò moun yo konprann tou, fò moun yo konprann tou ke vil la chanje tou. E youn nan bagay k ap refèt sè dènye tan, nou gen 7 ka kote moun yo ap tann ke magazen yo fèmen, yo aranje yo pou yo rete anndan magazen yo, epi pou magazen yo fèmen avè yo, epi leswa pou yo kase magazen yo. Nou gen 7 ka konsa. E n ap, nou pral montre, m pral montre nou ka kote e l al nan youn nan makèt yo, bik sa, e ke m al arete misye, e se a la dènyè minit yo jwenn misye kache dedan yon frizè. Yè ankò, lan yon magazen, yon kote yo fè spò, misye rantre lan magazen, yo fèmen misye lan magazen an depi samdi a 3 zè. Misye resòti lendi maten a 6 zè. Se di ke yo pa menm fè atansyon lè y ap fèmen magazen yo. Donk, se sitou sa m ap mande komèsan yo. Pran konsyans ke se yon fenomèn ke Petyonvil chanje e ke pou yo chanje, pou yo adapte yo a chanjman an. Donk, lè y ap fèmen magazen yo, kontwole tout kote nan magazen yo si pa gen moun ki rete, de fason aske yo pa fèmen moun yo avèk anndan magazen pou yo pa kase l leswa. E de magazen ki ajan de sekirite, si m konprann. Wi, men toujou gon konplisite ladan l. Toujou gon konplisite. E misye, yo pwopoze tèt yo kòm kòm sekirite k ap bay magazen. Misye kase yon magazen 2 fwa. Dènye magazen l kase avan yè swa a ke nou pran l avè l lan, li te konn bay sekirite ladan l. Yo ofri tèt yo kòm moun k ap bay sekirite, epi yo menm ankò kase magazen an. Donk se nan kad sa, e n ap wè e tout kò di deli an, nou ka arete yon pikòp ak tout machandiz ke yo pral, yo fin vòlè anndan magazen an. Tout la dènyè presizyon, tout moun sa yo ki la a, ki lè nou te arete yo ankò? N arete yo menm jou an, lan menm bagay la. Sa vle di ke la, yo gen chofè motosiklèt yo, k ap kontwole komisarya, k ap kontwole polisye pou yo, k ap fè antèn pou yo. Misye se li pou li marigwana a. Se di yo son asosyasyon de malfetè yo, yo tout sa k gen mayo blan. Yo tout. Donk sa vle di se menm kou a ki bay a tout. Ki bay tout. Sof ke genyen k manke ladan. Nou mande polisye yo pou yo bokou pli vijilan, nou enplike yo avèk nouvo souf ke nouvo direktè jeneral la ap ensifle anndan polis lan. Nou panse ke n ap ka reprann nou e l ap ban nou mwayen. Li nou klè ke plan Petyon, plan de sekirite pou Petyonvil lan se yon bagay ki pral redefini paske nou konsyan ke Petyonvil vin yon gran sant komèsyal, se kè peyi an. Donk n ap pran dè mezi pou nou bay sekirite anndan Petyonvil. 7 fizi sa yo avèk tout materyèl sa yo, pou kiyès yo ye la? E ki bò nou jwenn yo? 7 fizi sa yo, yo kase yo, yo kase yon konpayi sekirite. Yo kase yon konpayi sekirite e se gade kote yo pase. Gade lan ki espas ke yo pase. Lan espas sa a, yo jwenn mwen yo pase. E youn nan pwoblèm ki fè m, e ki, ke nou ka pale, se ke nou an afè avèk de minè. Petyonvil nou gen yon pakèt minè ki lan lari an. Mentnan, lalwa fè nou obligasyon ke nou pa ka trete yo menm jan avèk de gran kriminèl, des adultes. Donk nou pa ka fè yo nenpòt bagay, nou pa ka arete yo tou. Menm si n arete yo, nou pa ka kenbe yo an gadavi. Donk sa vle di ke se yon gwo pwoblèm. E pwoblèm nan pa depann de nou sèlman. Nou gen BP, Brigad dè minè ki pou antre an je, nou gen yon pakèt lòt enstans, enstitisyon ki pou antre. Donk nou gen twòp minè lan lari Petyonvil k ap ban nou pwoblèm. E yo kòmanse trè agresif. Donk se yo menm ke adilt yo itilize pou fè yo pase nan twou sa yo. Se de son timoun ki pase nan bagay sa a. Pou rantre nan bagay sa a. Donk se de espas konsa. Answit nou gen de materyèl ke tankou sa a. Sa a son pens ke yo ka achte nan nenpòt ki magazen ki vann bagay pou konstriksyon. Yo achte yo e sa a pa ka reziste anyen. Gade kiyès y ap vann bagay sa yo tou.